Mesye dam, bonswa. Kòm akoutimé, non pa mwen se Wilner Calzer, se yon reyèl plezi pou mwen la ansanm avèk nou nan deba de la diaspora haïtienne pou nou pale de sitiyasyon politik peyi Dayiti. Nou konnen gen kèlke mwa de sa ke peyi a l ap travèse yon kriz politik e ki rann ke peyi a nan yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil. Nou konnen ke paleman an, jeneralman li kadik, kote ke chanm depite a ale, e chanm sena a sanse ale tou. Ilèvrè ke rete 10 senatè ki sanse an fonksyon, men nou kab di kadisite palman an li pwononse, se ke 10 senatè sa yo ki rete yo, yo pa ka ofri peyi a anyen an tèm de akò, ke se swa o nivo nasyonal ou entènasyonal. De se fè, nou kapab di ke prezidan an vin twouve l nan yon sitiyasyon ki favorab e an menm tou ki defavorab. Favorab, le poukwa? Paske li gen yon pouvwa nan men l kounye la a, li kab deside an deyò de pouvwa lejislatif la. E defavorab, se ke desizyon ke l pral pran yo, e pral gen anpil kritik ki pral di ke se dikta ke li ye, paske desizyon sa yo se desizyon pèsonèl ke yo. De se fè ke kesyon ke nou ta renmen poze, ki konpòteman ke prezidan an pral genyen fas a sitiyasyon sa a, paske nou konnen ke ta sipoze gen yon akò politik ki soti antre gouvènman e pati ki opoze a, de fason aske pou nou te kab sòti peyi a nan kriz ke li ye a, paske nou konnen ke Jovenel rete apeprè 2 zan pou manda li fini, e 2 zan sa a, ke mwen si e sèten ke mesye yo, yo ta renmen pase byen, de fason aske pou peyi a ta ka jwenn yon souf. Kounye la a, ann di ke anndan akò sa a ke yo ta sipoze siyen ansanm lan, ki avantaj ki gen ladan li e ki dezavantaj ke li gen ladan li, keseswa pou opozisyon an e keseswa pou gouvèneman PHTK. Ya, nou gen Lafaye ki la ansanm avèk nou, kote ke nou pral brase ide sou tèm sa a, e kote ke nou pa konnen egzakteman kòman ke sitiyasyon an pral prezante nan men gouvènman ansanm avèk mesye opozisyon sa yo, de fason aske pou nou kapab jwenn yon solisyon atravè akò petèt ke yo ka deside pou yo siyen ansanm. Wi, bonswa tout moun e n ap voye yon gran salitasyon espesyal pou Team Milyonè e nou konnen pou nou pa fè pèsonalite, nou voye l pou staff team nan an jeneral. Yon gran salitasyon pou Team Milyonè. E tèm jodi a se ke se kòman e gouvènman an, sa pouvwa Jovenel Moïse gen nan men l kounye a, kòman li, èske li avantaj pou li, kòm lè aprè konsta kadisite palman an, tou lè 2 chanm yo nou ka di, e pa rapò avèk enkonvenyan ki genyen, kòm nou konnen chanm depite a konplètman kadik, men e nèg mesye e chanm sena a, mesye yo nan litij toujou, yo vle kontinye, e men aprè konsta nou fè de kadisite palman an, nou menm n ap poze tèt nou kesyon, èske li avantaj pou Jovenel Moïse ap dirije peyi a pa dekrè oubyen li dezavantaj pou li, e kòman l ka avantaj, kòman l ka dezavantaj? E nòmalman bagay yo pa fin klè. Li bon pou nou fè analiz pou n di sa nou panse e kisa ki ka fèt e sa k ta dwe fèt pou peyi a sòti nan kriz li ye a. Sa w panse, Wilner Bazile? Kisa, èske l avantaj pou Jovenel Moïse dirije peyi a pa dekrè? Bon, pratikman se pa prezidan Jovenel natirèlman ki ta vle dirije peyi a pa dekrè. M panse ke gon sitiyasyon politik ki prezante ki fè ke li rive nan yon sitiyasyon ke, ou di mwen peyi a rive nan yon sitiyasyon kote ke se pa dekrè ke gon seri desizyon ki pral pran. E m panse ke prezidan te gen opòtinite, ou di mwen chanm sena a, chanm depite a, yo te gen opòtinite. Paske tout lwa ke pou prezidan te voye nan chanm nan pou fè yon seri de travay nan peyi a, pou yo te vote yo de fason aske pou te gen yon lwa elektoral, pou te ka gen eleksyon, pou te ranplase senatè ke manda yo pral fini e depite yo, pou sa pa t rive la. Malerezman, sa pa rive fèt. Nou ka di yon kote ke li yon avantay pou prezidan, paske mesye yo, se politik ke yo t ap fè nan chanm nan, yo pa t vini vrèman vre pou yo te travay, pou yo te desèvi pèp la nan sans sa. Se la li parèt yon avantay pou Jovenel, paske Jovenel, nan sèten sans, lè li ap pale, tout moun pa fin arive konprann ke li gen volonte. Men, nou wè ke gon mank de volonte di kote de lè de chanm, ou di mwens senatè avèk depite yo, ki pa gen yon volonte pou te ede prezidan an travay de fason aske pou pouse peyi. A se la l vin parèt yon avantay pou Jovenel, kote ke bon, yn fwa ke mesye sa yo pa t ko travay, bon, m jwenn opòtinite a pou mwen dirije peyi a pa dekrè. Kounye la, m panse ke l pral sezi okazyon an, tout sa ke l te bezwen fè yo pou l fè. Pou l te chwazi premye minis ki konvyen a li menm, pou mete minis nan yon seri de minis nan yon seri de pòs kle, yon seri de direktè jeneral nan pòs kle, de fason aske pou evite yon ansanm de gagòt pa rapò avèk jan ke nèg yo te konn fè l nan chanm lan, lè y ap chwazi premye minis lan, fòk yo negosye, fòk yo ba yo pòs minis, fòk yo ba yo pòs direktè jeneral, e ensi de swit. Sa vle di ke m panse ke la, se yon opòtinite li ye pou prezidan. Ou di mwen, yon avantay, lefèt ke chanm, lè de chanm, yo deklare kadisite yo, sa vle di ke mesye sa yo, yo nil, yo pa gen okenn avni politik, de fason aske, kòm yon ki te ka anpeche Jovenel fè chwa sa. Dezavantaj la, m panse ke li pral parèt nan sou yon lòt fòm kote ke tout desizyon prezidan an pral pran, lefèt ke se pa dekrè, li vin sanse vin reprezante kòmsi se pa nan yon peyi demokratik ke w ap viv. Malerezman, prezidan an, li pou ryen nan sa, se pa li ki lakoz. Sètènman, nou ka di ke nou wè bòn volonte l te manifeste pou te gen eleksyon, men se mesye yo nan chanm nan ki pa t janm travay pou sa. A la minit ke li pral pran yon seri de desizyon ki pral parèt desizyon gwo ponyèt, tout moun pral rele se paske pa gen demokrasi nan peyi a, yon ansanm de bagay ke yo pral di ki pral fè ke swa kominote entènasyonal la oubyen yon ansanm de òganizasyon ki genyen nan peyi a, yo pral kritike gouvènman PHTK, ou di mwen yo pral kritike Jovenel espesyalman. Se la ke li parèt yon ti jan anbarasan, lè ke ou vin gen yon ansanm de pouvwa ki konsantre nan men ou, ok, kounye a se ou k ap deside ke pou bay moun ou vle nan manje a pou yo manje. Men, oparavan, tout moun te gen dwa, te gen opòtinite pou yo vin chita sou tab la, pou yo pran asyèt yo, pran kiyè yo, pou yo pran manje yo vle manje, de fason aske pou sa byen pase. Malerezman, se pa konsa sa pase, pèsonn moun pa t atann yo avèk sa, e m panse nan sans sa a ke Jovenel bezwen travay yon fason aske pou l montre ke, keseswa òganizasyon ki nan peyi a oubyen kominote entènasyonal, ke li menm volonte l te genyen an e ke li manifeste e ke li bezwen travay de fason aske pou montre ke li vle fè peyi a mache, menm lè nèg yo pa la, menm lè yo te la e menm lè nèg yo pa la. E an jeneral, pou mwen tèmine, m panse ke il faudrait que prezidan an, li chèche rankontre ansanm avèk mesye ki swadizan di se opozan ke yo ye a, ok, pou yo fè yon akò politik pou tout bagay ka byen pase pandan rès 2 zan ki rete a, pou yo arive fè eleksyon, e pou senatè, depite, majistra e dot, e menm eleksyon prezidansyèl, e pou omwen sa k te pase dan le pase avèk lè Martelly te prezidan peyi a, kote ke nou wè l te kite pouvwa, l pa t arive fè eleksyon, pou sa pa rive ansanm avèk Jovenel. Bon, jisteman, m panse egzakteman se nan menm koulwa sa nèg yo vle trennen Jovenel Moïse. E, men, pèp la pa ta swete sa. Ou ka wè tandans lan, si w ap swiv byen, w ap wè tandans lan. Tandans lan se ke yo dakò jan bagay yo pase a, se yon fason pou yo sòti nan sa nou rele depite, senatè yo. Paske si w ap swiv, e non sèlman konsta ki fèt, ke w konstate ke yo ka di, yo pa, jan yo vle rele l la, yo di fonsyonèl, kèlkeswa non w ba li, w ap wè mesye sa yo pa t ap fè anyen anndan. Sa vle di, gen anviwon plis ke 42 pwojè de lwa m kwè nèg yo pote, egzekitif la pote e depoze nan chanm nan. Mesye yo pa fè anyen avè l. Ou wè sa m di w la, yo pa fè anyen, yo pa apwouve youn, yo pa vote youn menm. Sa vle di pa gen volonte bò kote mesye sa yo pou fè peyi. Ou konprann? Mwen, ann kite lalwa, lwa elektoral ki defini manda nèg yo, limit manda yo genyen, men pèp la li menm li fè pwòp konsta pa l. M ap mande èske nèg yo pa gen de moun ki ka fè yon etid pou yo nan sosyete a, pou yo wè kòman pèp la reyaji e kisa atitid pèp la, kòman l tonbe dakò avèk twou sa yo menm ankò yo fouye, yo tonbe ladan l. Paske m kwè ke si yon nèg vle konsève yon pòs antanke senatè, antanke depite, se pou w vin sèvi peyi w e ou konn fonksyon an, e kisa l ye, kisa w pral fè. Vwala èske w pase tout tan w pa fè anyen, epi lè lè a rive ou fin fouye yon twou, ou lage kò w ladan l, epi w vle pou moun nan menm twou w tonbe a, epi w vle pou moun ap pran swen w ladan l, ba w manje, peye w, toujou viv menm privilèj yo. Se kòmsi se sa m ta di w. Ou wè sa m di w la? A vle di, se yon gwo mal mesye yo fè peyi a, e mwen menm mwen konsidere mouvman sa a yon opòtinite pou Ayiti. Pou Ayiti, paske nou pa ka kite responsablite sa a sou do gouvènman Jovenel Moïse la. Alò, kote sosyete ap fonksyone, gon sosyete sivil djanm, yo ta dwe tou pwofite chanje tout sa k dwe chanje, fè yon refòm pwofon nan peyi a. Paske finalman ou pral pran Jovenel la ki full pouvwa, li pral eseye pou l wè si l ka sòti nan kriz sa a oubyen dirije peyi a jan l kapab jiskaske nèg yo obeyi yo vle fè yon dyalòg. Mwen menm tou nan dyalòg la tou pou m antre, pou m fè yon ti antre nan sa, m pa wè mesye sa yo nan yon dyalòg. M pa wè yo nan yon dyalòg. Mesye sa yo se mesye, se moun, sa fè m lapenn m ap di l, e gen anpil moun ki gen dwa kont sa m ap di a, men mesye sa yo pa dwe nan sou tab negosyasyon. Paske kòman ou pral sou tab negosyasyon si yo ap diskite ansanm avè w, y ap mande w chita, ou pa janm deside chita. Ou sèlman deside fè menm popilasyon sa ou di w ap defann li an, epi se li w ap fè soufri ak mete barikad, fèmen lekòl, chanbade palman, pwòp palman sa m wè jounen jodi a mesye yo ap goumen pou li, chanm sa a, kote yo te anvayi l avèk matyè fekal. Pou menm palman sa a pou nèg ap fè antèt, ap fè foso pou vle pou al prezidan, pou men kounye a imedyatman l fin kraze nèg yo gen dwa, yo gentan gen fasilite pou yo reyini, pandansetan pa t gen kondisyon sekiritè pou yo te reyini. Sa vle di ou yon ipokrizi tou klè ap jwe yon pèp, pase pèp la nan betiz. Sa vle di, mwen menm mwen wè se yon bon opòtinite l ye pou popilasyon ayisyèn nan sòti nan kriz ke l ye a epi korije sa k dwe korije yn fwa pou tout. Paske nou pa ka lage responsablite sa sou do Jovenel. Jovenel pap ka fè anyen. Lè yon nèg fou la pouvwa, moun ap fè tèt ou cho, tout sektè ap fè tèt ou cho, bò isit, bò l, w ap wè tout vle chita la kounya. Bon, pratikman, gen yon seri de ekspresyon ke nèg yo itilize, ke se swa se du côté du gouvernement oubyen du côté de la presse, m panse ke yo Yo ironik. E nan sitiyasyon ke nou rive la kounye la, pou n ta di, men ki kote ke nou vle ale avèk peyi sa. Se sa ke mwen menm mwen panse e ke ki se yon dyalòg ke ki ta sipoze prepare, men se pa yon bagay vouvap li ta dwe ye. E m panse ke nan faz nou ye a, nou nan faz pou nou omwen pou nou fè yon akò avèk yon ansanm de sektè ki konsène nan lavi nasyonal la. Akò sa a, li ka byen defini, kote ke li di konsa ke bon, n ap nome yon premye minis, pi y ap monte yon gouvèneman, epi tou men fonksyon li. N ape prepare yon lwa elektoral pou nou fè eleksyon, e ke eleksyon sa yo, yo pral bay nesans avèk senatè, depite e majistra, epi prezidan, de fason aske trè pwochènman nou ka konnen ke Jovenel fini avèk manda li, nou konnen ke eleksyon ap fèt an tout sekirite, p ap gen pale anpil paske tout moun ap gen pati prenant yo anndan akò sa. E anndan akò sa tou, nou ka menm siyen yon lòt akò anndan li ki di konsa ke bon, e prezidan sa avèk ansanm de pati ki konsène yo, e lwa konstitisyon an, byen antandi, e nou bezwen chanje l, e ke mesye senatè, depite sa yo pral vini an la, e ke yo pral premye devwa, premye tach yo pral genyen pou yo asime, se wè kòman ke nou ka modifye konstitisyon an de fason aske pou tout gabji sa yo ke peyi a retwouve ladan l avèk yon ansanm de senatè, depite, ou dimwen yon ansanm de atik anndan konstitisyon an ki kreye yon ansanm de pwoblèm ki fè peyi a mal pou fonksyone, ki bay prezidan an yon pouvwa trè limite, e pou n te ka sòti ladan yo de fason aske pou peyi a ka mache. Tankou jan m di la, se de pwen sa yo m panse ki esansyèl ke nou ta dwe abòde de fason aske pou peyi a li menm li te kapab jwenn yon espas pou li respire, espesyalman pèp ayisyen. Paske si nou rete nan dyalòg, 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 ebyen, dyalòg sa li p ap pote fwi, n ap fè yon dyalòg, li p ap pote fwi, men se yon akò ke mwen menm mwen panse ke ki nesesè e ki jis ke yo ta dwe fè avèk ansanm de pati ki konsène nan lavi nasyonal la, pou n ta bay yon solisyon avèk sitiyasyon presans sa ke peyi a genyen, kote ke timoun bezwen ale lekòl, moun yo bezwen inivèsite, yo bezwen lopital, tout sa ke prezidan an genyen nan ajanda li vle fè, e kreye opòtinite pou l fè omwen 30 a 40 pousan ladan l, de fason aske pou peyi a ka mache. Se sa ke mwen menm, jeneralman, m panse ke nèg yo ta dwe fè. Ya, se sa mwen menm tou, mwen panse. Men, se sa k fè m di w, se yon atou li ye pou popilasyon an. E kòm yo di majorite moun k ap viv ann Ayiti, 95 pousan moun, plizoumwen ki avize yo pa ann Ayiti, mwen menm sa m t ap di, se sa k fè m di w se yon atou li ye pou nou, pou n te jwenn yon espas sa pou nou tou modifye e tou fon yon refòm nan konstitisyon nou an, oubyen chanje l. Paske gon pakèt pwoblèm anndan konstitisyon an ki kontribiye avèk koripsyon ou wè nèg yo genyen nan men yo la ann Ayiti. Se sa n ap di tout bwat leta yo nèt kowonpi. Tout ministè, tout nèt kowonpi. Popilasyon an kowonpi. Sa vle di ou gon koripsyon globalize, jeneralize. Sa vle di se gras avèk akò sa a ke yo pral jwenn avèk nan yon bon konsansis nan avèk tout kouch e tout tip de moun nan popilasyon an, ou wè sa m di w la, tout sektè, pou chita byen pou fè yon akò, men se pa akò m wè nèg y al fè Marriott la. Ban m di w, akò Marriott, ou konn premye pwen k ladann nan ki sa l ye? Yon akò pou sòti nan yon kriz, yon peyi ki gen plis ke 200 zan, ou ka di 216 an depi l lib, yon akò pou sòti nan kriz sa, ou gon gwoup moun k ap vilnere tout fwontyè moun nan Amerik Latin nan, k ap mouri nan bato, k ap mouri toupatou nan travèse fwontyè moun. Ebyen, premye pwen ou konnen k nan akò Marriott mesye sa yo fè a, konn premye pwen an ki sa l ye? Depa Jovenel. Se yon pwen sa ye? Èske sa dwe nan yon akò? Si w ap fè yon akò, m panse moun nan ta dwe chache enklizyon e pa eksklizyon. Pou ou vle fè yon akò pa rapò avèk istwa peyi sa, istwa nou genyen, e tan popilasyon sa a fè, pèp ayisyen an fè ap soufri nan mizè, pa janm gen yon otorite ki ka kreye yon fason, kreye opòtinite pou fè moun yo viv, pou yo rete yo viv nan peyi yo, pou yo travay, pou yo etidye, pou yo jwenn tout aksè ke moun ka jwenn. Ebyen, pou premye, ou al fè yon akò, premye pwen nan akò a, se voye yon moun ale. Pandansetan, mwen menm, ou pa janm di la, kisa yon prezidan genyen Pou w ap fè yon akò osi enpòtan, pou w ap fè kriz, w ap fèmen peyi, w ap fè peyi lòk, w ap met barikad, tout timoun pa ka al lekòl, moun pa ka sòti, w ap teworize moun, n ap asasinen moun, ebyen, pou yon grenn moun ale, konbyen milyon abitan ou genyen? Sa vle di akò sa yo, sa nou menm, mwen menm, nou pa ka rele yo nan, m pa ka rele yo, m pa wè ak kiyès ke w pral fè yon akò, paske nou menm nou pa gen kilti sa lakay nou. Respekte akò, bay akò politik pou peyi w avanse. Li pa ka redwi avèk ti bagay sa yo, voye ale, misye pa ladann, mwen ladann, pou ba m ministè. Non, nou pa ka nan bagay sa yo ankò. E akò ke mwen menm mwen ap pale a, m pa pale de yon akò d'intérêt mesken, paske Non, non, m konprann ou trè byen, wi. Akò ou di la ke nèg yo te fè nan otèl Marriott, ki se maryonèt, bagay sa yo, e sa se yon akò d'intérêt personnel ke li ye. M p ap menm di yon akò politik ke li ye, sa se yon akò d'intérêt personnel kote ke mesye sa yo di, vwala, men enterè nou, e nou ap fè yon akò selon enterè nou. Mwen ap pale yon akò kote ke nou tout nou konsyan nan lavi nasyonal la gen yon kriz nan politik ki pwononse e ki trè, trè, trè pwofon nan peyi a, ki rann ke pèp la pa ka manje, pitit li pa ka al lekòl, li pa ka jwenn de sante. Sa vle di ke, antan ke nou nan yon sitiyasyon konsa ke pa gen palman, e ke prezidan an konstate kadisite palman an, li di bon, ann nou tout nou fè yon mea culpa ke nou fè yon akò de fason aske pandan 2 zan sa a ke prezidan an ap gen pou dirije, fin dirije peyi a, ann fè yon akò, ann nou tout patisipe san enterè mesken. Men se pa yon akò, kòm m ta di w konsa ke ban m mòso, w ap pran mòso, epi non, e pa akò sa ke nou menm nou wè, paske nou pale yon akò kote ke tout moun ap fèt pou chita bò tab la pou di konsa ke ann bay peyi a direksyon sa nan moman sa, astake nou vini avèk lòt pouvwa ki se pouvwa lejislatif la, de fason aske pou nou wè nan ki mezi ke nou ka modifye konstitisyon peyi a pou nou wè ke pou nou retire tout antrav ki gen nan konstitisyon an e pou nou ka bay peyi a yon lòt avanse an tèm de politik oubyen ekonomik, kèlkeswa sa w ka konsidere a, e pou pèp la ka rale yon souf. Tankou jan w di a, tout kote ke Ayisyen an ye, li pa ka kontan, paske kominote entènasyonal la, lòt peyi yo, yo pa wè nou de bon èy, kote ke w ap tande ke vire tounen, se ti bato ke n ap pran ale echwe, swa Bahamas oubyen nan lòt peyi, an la Repiblik Dominikèn, anpil pwoblèm. Men m panse ke si nou chita, ke nou fè yon akò ki nòmal, e ke nou chita, nou di konsa ke bon, men kote nou vle kòmanse, nou prale an atandan, e m panse ke sa, li ka vini avèk des éléments positifs ki kapab itil pèp la alafen. Ya, m konprann ou trè byen. Pou nou fini, nou sanse pral mete fen nan videyo a, men pou m fini dènye entèvansyon sa, se ke m konprann ou trè byen ki akò w ap pale, men mwen menm mwen doute de moun ki pral fè, ki pral chita, de aktè yo ki pral fè akò sa. Paske si premyeman ou wè yo fè yon ti akò konsa, ou wè enterè prensipal la, e li ta dwe an premye. Ebyen premye pwen, enterè prensipal la se Jovenel ale. Sa vle di sa, li gentan kreye yon mank de konfyans pami aktè yo. Sa vle di se sa k fè mwen menm mwen pa wè jan de moun sa yo wè sou beton k t ap met barikad kraze peyi a non akò. Malgre kèlkeswa akò, yo ta dwe la wi, men yo pa ka aktè prensipal. Kòm nou gon sosyete sivil ki pa an fonksyon, ke mesye sa yo sanble yo gen liy politik yo, oubyen e pa sanble yo gen liy politik yo paske deklarasyon yo se sa l ye. M dakò, on moun nan sosyete sivil la ou an chaj, ou dwe defann dwa, ou wè sa m di w la, moun k ap defann dwa imen yo tou, yo dwe defann yon seri de enterè e dwa enterè komen an. Men, se pa kondane mete barikad pou de pwojè pa avanse. Lè w antre nan faz sa yo, ou pa nan bagay ni opozisyon, ou pa ni nan dwa imen ankò. Lè ou wè on moun ap pwoteje bandi, paske se premye andikap ou gen nan sosyete a k ap pèmèt touris pa ka vin vizite w. La an Repiblik Dominikèn, ou konnen prensipal e pwogrè li, ekonomi li kote li chita, se nan touris la li chita. Ebyen, si yon moun konnen ou k ap sove peyi w, ou enstale w kòm yon prezidan pou defann dwa imen, ebyen w ap apiye bandi pou kreye tèrè nan sosyete a, ou p ap janm gen peyi. Alò, Se la mwen menm nou te vle rive e sa m te vle di tou sou sitiyasyon peyi nou. Yeah. Efektivman, m panse ke apati de videyo sa ke nou reyalize a la, e pou chak Ayisyen k ap viv nan mond lan oubyen kèlkeswa kote ke yo kapab ye sou planèt tè la, e w ap gen chans pou w kapab fè kòmantè anba videyo sa. Men, youn nan bagay ki plis enpòtan ke nou kapab di pou nou mete yon fen avèk videyo sa, se ke chak kote ke nou menm Ayisyen nou ye antanke dyaspora, il fo ke nou konsyan de eta peyi nou e de jan peyi nou ap fonksyone, ki jan de konpòteman ke nou bezwen adopte kèlkeswa kote ke nou ye. Paske imaj ke nou ap pwojte bay mond lan, se pa yon imaj ki lwab ke li ye. Ou konprann? Se yon imaj ki trè, trè, trè kritikan. Sa vle di ke nou bezwen konsanti dè zefò, dè sakrifis, de fason aske pou nou retire peyi a, oudimwen ede dirijan nou yo retire peyi a nan sitiyasyon ke li ye a. Men pou nou fè sa, fòk nou mete, wi, pou nou fè sa, fòk nou mete men nou ansanm, mete tèt nou ansanm pou nou pòte yon solisyon ki ap dirab avèk tout kriz ke peyi a ap travèse. Alò, mwen ap di nou mèsi de fèt ke nou te gen opòtinite pou nou reyalize videyo sa. Mwen espere ke w ap pataje videyo sa avèk lòt zanmi w e chak Ayisyen, de fason aske pou yo kapab aprann e konnen kòman ke sitiyasyon politik peyi a ap evolye, de fason aske pou nou kapab ale vè lavan. Alò, m panse ke Lafaille gen yon dènye mo pou li vle ajoute. E dènye mo a, se yon gran salitasyon pou nou ankò, e pou tout moun ki pral gade videyo sa. N ap tou di w tou, pa neglije abòne avèk chanèl la, e pataje videyo a avèk zanmi w, fanmi w. Fè l mache pou nou menm nou kapab kontinye nan travay k ap fèt la. Mèsi anpil. Mèsi.